bonswa, sa depan de lè ke n ap gade videyo sa a. Pa bliye non mwen se Patrick Charles. Jodi a mwen santi m kontan pou m ansanm avè nou sou chanèl pa w la ki se Savwa Pli 20. Pa bliye Savwa Pli 20 se yon chanèl YouTube ki kreye nan lide pou ede tout Ayisyen ki vle aprann pòtigè e anglè. Donk, jis avan nou kontinye, silvouplè m ap mande yon sèvis, si se pou premye fwa w tonbe sou chanèl sa, m ap mande w tanpri silvouplè abòne avèk chanèl la, E ede nou pataje video ou yo, ou pap regrèt konsa wap ede nou grandi tou. E ou menm tou ki rèste soude ansanm avèm mwen diw mèsi pou sa e kontinye evite de 3 zanmi sou chanèl sa. Donk jodi a nou pote yon ti kout video pou ou ki trè enteresan. Ki pa anpil, ki pa anpil, men ki enteresan. Sa ka rive ou te deja konnen l, e sa ka rive tou ou pa t ko konnen l. Ke ou te konnen l, ke ou pa te konnen l, rete ansanm avè m. W ap jwenn yon bagay ki enterese w kanmenm. Oke. San pèdi tan, nou pral rantre dwat. Jodi a, nou pral pale w de pwonon pèsonèl. Pwonon pèsonèl, depi ou tande pale de pwonon pèsonèl, ou wè pwonon ki fè referans a pèsòn, a moun. Ebyen, pou di pwonon pèsonèl an pòtigè, nou di se pronomes pessoais. Pi devan mwen pral montre w poukisa k fè ou pa di pronomes pessoal, men ou di pronomes pessoais. Rete ansanm avè m. Ok. Pronomes pessoais sa divize an pronomes retos e an pronomes oblikus. N ap gen tan pou nou pale w de pronomes oblikus. Jodi a nou pral pale w sèlman de pronomes retos. Pronomes retos la, li ranpli fonksyon sijè. Sa vle di, li toujou mache avèk yon vèb. Ebyen, se yo menm nou rele pwonon pèsonèl sijè a. Men an pòtigè nou di yo pronomes retos, sa vle di pwonon dwa. Pou nou poze yon moun kesyon pou nou di l kiyès pwonon dwa yo ye, n ap di l, Quais são os pronomes retos? Kiyès pwonon dwa a yo ye? Moun nan ap reponn, Os pronomes retos são. Pwonon dwa a yo se, Eu, você, ele, ela, nós, vocês, eles, elas. Kounye a, kisa nou wè? Nou pa wè ele siyifi li, ela siyifi li, nós siyifi nou, vocês siyifi nou. Eles siyifi yo, elas siyifi yo. Ebyen, nou pral montre w, nou pral montre w kòman yo itilize yo. Oke? Nou pral pati avèk ele. Ebyen, nou itilize ele pou yon maskilen sengilye oubyen pou yon non gason. Pa egzanp, si m di, O Wesley é médico. Wesley se doktè. An nou gade pou nou wè. Nou gade nou wè, Wesley se yon maskilen sengilye. Men difèt ke li se yon maskilen sengilye, nou dwe ranplase Wesley pa ele. N ap di, Ele é médico. Li se doktè. Oke? Ann al, ann al pati avèk la. Avèk ela. Ela siyifi li. Ela nou itilize l pou yon feminen sengilye. Pa egzanp, si m di a Jeiza é professora, Jeiza se pwofesè. An nou gade byen pou nou wè. Kisa nou wè? Nou pa wè Jeiza se yon non fi? Sa vle di li se yon feminen sengilye. Men difè ke li se yon feminen sengilye, n ap itilize l pa, n ap ranplase l pa ela. Enben nou kapab di, Ela é profesora. Li se pwofesè. Sa k fè mwen di profesora, se paske se yon fi li ye. Men si se te yon gason, mwen t ap di profesor. Oke? Nou prale avèk nòs. Nòs siyifi nou. Mwen itilize nòs. Se lè se pou yon gwoup moun mwen ye, mwen fè pati gwoup moun sa a tou. Mwen nan gwoup moun nan an menm tan mwen fè pati gwoup moun sa a. Pa egzanp, si tankou mwen chita avèk 5 a 6 moun. Nan 5 a 6 moun sa a mwen chita ansanm avè l la, yo se pwofesè e mwen menm tou mwen se pwofesè. Mwen vle di nou se pwofesè. Pa bliye non, nou m itilize, nou se pwofesè. Ebyen, difè ke mwen nan nou sa a, m ap itilize nòs. Si m bezwen di nou pale, nou se pwofesè, m ap di nós somos professores. Ni a vin pa sengilye ankò, fòk m mete l o pliryèl. Pi devan m pral montre w kòman w fòme pliryèl sa yo. Rete ansanm avè m tèt frèt. Vosis. Vocês siyifi nou. Mwen itilize voces, se pou yon gwoup moun ke mwen ye men mwen pa fè pati gwoup moun sa a. Gen anpil moun ki gen ti pwoblèm an pòtigè pou itilize voces. Men se yon bagay ki senp. Nou itilize voces pou yon gwoup moun, mwen itilize voces pou yon gwoup moun ke mwen pa fè pati l. Pa egzanp, si mwen chita avèk yon gwoup 6 oubyen 5 moun, mwen vle di yo konsa, A, nou menm nou deja pale pòtigè a wi nou menm, men mwen menm mwen poko ka pale l. Ou wè, mwen pa nan gwoup moun sa a. Nou deja pale pòtigè a men mwen poko ka pale l. M ap di, Vocês já falam bem português, mas eu ainda não consigo falar. Nou konnen, kisa nou wè? Se nou pou m toujou itilize. Se nou pou m toujou itilize. Ke m fè pati gwoup moun nan, ke m pa fè pati gwoup moun nan, se nou m ap toujou itilize. An franse, mwen t ap itilize vous. Paske an franse, nou siyifi nou, nou siyifi nou, vous siyifi nou tou. An kreyòl. Ou konprann? Ok. Nou prale avèk eles. Eles, nou itilize eles pou maskilen pliryèl. Depi w wè pliryèl, ou wè plizyè. Pa egzanp, si m ap di Os meninos estão brincando na rua. Ti gason yo ap jwe nan lari a. Ann gade pou nou wè. Meninos, li tèmine pa o. Li se yon maskilen. Plis s la, li vin pliryèl. Meninos, li se, li vin maskilen pliryèl la. Men lè m gade mwen wè l, li se yon maskilen pliryèl. Difè ke li se yon maskilen pliryèl, li dwe ranplase pa eles, paske eles la itilize pou maskilen pliryèl. N ap di, Eles estão brincando na rua. Y ap jwe nan lari a. Si m ta pran yon lòt fraz ankò, mwen di, O Wesley e o Baloni são professores. Sa vle di Wesley ak Baloni se pwofesè. An nou gade byen pou nou wè. O Wesley se yon non maskilen li ye. Baloni ankò se yon maskilen sengilye. Ebyen, de maskilen sengilye sa a yo, lè w konbine yo, li vin ba ou yon maskilen pliryèl. Li vin pa yon sèl ankò, li vin plizyè. Men kounya, difè ke mwen vin wè li vin, yo, yo vin ban mwen yon maskilen pliryèl, mwen dwe ranplase l pa elis. Poukisa? Paske elis itilize pou maskilen pliryèl. N ap di, Eles são professores. Yo se pwofesè. Elas. Elas li menm, nou itilize elas pou feminen pliryèl. Pa egzanp, si m ap di, As meninas estão brincando na rua. Sa vle di ti fi yo ap jwe nan lari a. Lè nou gade meninas, li tèmine pa a, li se feminen. Pa bliye, se pa tout mo ki tèmine e pa a ki tèmine an a ki se feminen pou sa. M pral vini, m pral vini ansanm avè yo pou nou pi devan. Rete ansanm avè m. Oke. Lè nou gade meninas, nou wè li tèmine pa a, li se feminen. Nou wè li vini ankò, l gen yon s dèyè l, ki se, li vin ban, sa vle di, li vin ban mwen yon feminen pliryèl. Difè ke li se yon feminen pliryèl la, li dwe ranplase pa elas. N ap di, Elas estão brincando na rua. Y ap jwe nan lari a. Yon lòt egzanp ankò, si m di konsa, A Geisa e a Cássia são professoras. Geisa e Cássia se pwofesè. Nou wè, se paske se de feminen li ye ki fè m di professoras wi. Si se te maskilen pliryèl, mwen t ap di professores. Tout n ap wè tout ansanm avè m. Rete ansanm avè m sèlman. Oke. Lè m gade a Geisa, mwen wè li se yon feminen sengilye. Lè m gade a Cássia, li se yon feminen sengilye. Lè m konbine de feminen sengilye sa a, li pral ban mwen yon feminen pliryèl. Lè sa a, li dwe ranplase pa elas. N ap di, Elas são professoras. Yo se pwofesè. Dèfwa nou itilize pwonon yo se pou evite fè twòp repetisyon nan yon fraz. Pa egzanp, si yon moun vin la li kesyone m, li di m, Cadê o Wesley e o Baloni? M reponn li, Eles estão na piscina. Gade byen wi, li di m, Kote Wesley ak Baloni? Mwen di, Yo nan pisin nan. Ebyen, tan pou m te, li te poze m kesyon pou l te di m, Cadê o Wesley e o Baloni? Pou m te al di, O Wesley e o Baloni estão na piscina. Twòp tan. Mwen gade o Wesley mwen wè li se yon maskilen sengilye. Mwen gentan gade Baloni mwen wè li se yon non maskilen sengilye. Lè m konbine yo li ban mwen yon maskilen pliryèl. Mwen tou pwofite m ranplase l pa Elis. M di Elis estão na piscina. Yo nan pisin nan. Ebyen, se ti bagay sa a mwen te vle fè pou nou. Poukisa mwen vini avèk pwonon pèsonèl yo pou nou? Se paske m pral montre nou konjige vèb. Paske ou p ap ka konjige yon vèb san ke ou pa gen pwonon pèsonèl ou nan men w. Ou pa gen pwonon pèsonèl ou nan tèt ou. San ke ou pa byen konn pwonon pèsonèl ou. Se pou rezon sa k fè mwen vini ansanm avè yo. Oke? Mwen swete ke ou te renmen videyo sa a. Ebyen, si w te renmen l, pa bliye ban nou ti like la. Ede nou kontinye pataje videyo. Reste soude ansanm avè nou pou lòt videyo yo kote m pral montre nou konjige vèb ser, vèb estar e ki kote ou anplwaye vèb ser e vèb estar. Rete konekte ansanm avè nou. Tchaw, tchaw.